Salut tout moun, se zanmi pa w, Benny Compas Direct, nou tounen, nou tounen an fòs, e m sonje album, album ki te di sa, nou tounen pi fò. Nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, envite fanmi w, zanmi w, al abòne chanèl la. Epi, n ap vini. Yonn nan bagay mwen aprann nan vi sa se pa janm pè rekòmanse. Li toujou bon pou rekòmanse, rekòmanse, rekòmanse jiskaske pou jwenn sa w swete a. E la tou n ap di tout moun mèsi. N ap di tout moun mèsi. E mèsi ankò ki abòne chanèl la e ki pat janm bouke di e Berny fò w rekòmanse, fò w menm si ou pèdi lòt chanèl la fò w rekòmanse, fò w kontinye, fò w kontinye, li trè enpòtan. Mwen di tout moun sa yo mèsi e se yon plezi pou mwen pou m ap resevwa mesaj sa yo e sitou bon zanmi moun ki pwòch mwen k ap di m fò w rekòmanse, fò w rekòmanse. E mwen menm m te gen ide a, sèlman m pa t tèlman gen tan ki fè m potko chwazi fè sa, men l te nan tèt mwen fò m rekòmanse, fò m rekòmanse, paske lè w rekòmanse a, w ap gen chans pou w jwenn sa w ap chèche a, ki trè enpòtan. E videyo sa a mwen fè l pou m di nou tout mèsi tou, e pandan ke nou pral pale de albòm ki sòti yo, mwen konnen gen 2 albòm ki fèk sòti ki se Klass epi Harmonik answit nou pral pale de Klass epi Harmonik. N ap kòmanse avèk albòm Klass la. Albòm Klass la se yon trè bèl albòm, trè trè bèl albòm e ki gen anpil bèl mizik sou li ke mwen menm m gen prefere m sou albòm sa e m gen mizik prefere m sou albòm sa e ou menm tou w ap gen mizik prefere w. Gen dwa sa m panse ki bèl la li pa bèl pou ou, gen dwa sa w panse ki bèl la li pa bèl pou yon lòt moun e se yon bagay ki nòmal. E albòm Klass la se yon trè bèl albòm sof ke li pa egale e li pa depase sa k te fèt avan yo. Nou ka remake, e sitou tou, e nan prezantasyon albòm nan, ou ka wè moun ki patisipe sou albòm sa, se yon bagay ki pa fèt pou Maestro Richie ap pwodui yon albòm pou gen tout moun sa yo sou li. Nou ka remake e ke maestro a on ti jan an bès. Nou tout nou ka remake sa, maestro a an bès. Wi, nou vin wè sa. Men albòm sa, li pa egale e ni li pa depase tou 2 premye albòm Klass yo. Mizikalman, rien à reprocher. Mizikalman, Klass nou konnen se yon djaz ki djanm, e gen bèl mizik, e enstriman yo, Nixon, tout nèg yo, ou santi prezans tout nèg sa yo, El Pozo, sitou, ou santi prezans tout nèg sa yo, mizikalman, ou wè se yon albòm byen chita, men kote tèks yo, gen anpil bèl mizik, men konsa tou, gen mizik ki, se kòmsi se sijè ki trete deja, e ki pa grav, ki fè albòm nan tou rete yon bèl albòm. E n ap di nan albòm sa tou, e nou p ap jwenn yon mizik tankou You Don't Want Me te sou premye albòm nan, tankou mizik sa, nou p ap jwenn mizik sa ankò. Ou konprann? E nou p ap jwenn yon mizik tankou M ap marye, nou p ap jwenn mizik sa. Albòm Klass la, ou p ap jwenn yon hit ki fò, menm jan a sou 2 premye albòm yo. Men pa kont, li rete yon bèl albòm, fanatik ap ka danse, ap ka enjoy mizik yo nòmal. Li trè enpòtan. E konsa tou nou prale pou Harmonik lan, albòm Harmonik lan, gen anpil moun ki di albòm Harmonik lan pa bèl. Sa pral depan de moun nan, e se konsa li ye. Wè, yon fòmil ou gen, se yon fòmil k ap mache, ou pa kouri chanje l konsa. Ki se yon bagay ki gen dwa ki pa t nan panse mesye Harmonik yo, e pou yo rete nan yon sèl liy ak Harmonik lan, sitou nan mizik e love yo sitou. E nèg yo pa t panse rete nan menm liy nan. Men, nèg yo fè yon koub ki trè enpòtan tou, toujou bon pou pote lòt koulè. Men albòm Harmonik lan gen dwa sa tout moun ou gen dwa t ap espere de Harmonik lan ou pa jwenn li. Men albòm sa li rete yon bèl albòm tou. E yon bèl albòm ki gen anpil bagay sou li tou. Ou menm, m panse w ap jwenn mizik pa w sou albòm sa. Menm jan tou mwen menm gen mizik m apresye sou albòm Harmonik lan. W ap jwenn pa w, yon lòt moun ap jwenn pa l. Men li rete yon bèl albòm. Men sèlman se pwoblèm yon koup Harmonik e w ap jwenn, ou jwenn koulè Harmonik lan. Gen koulè Harmonik lan, sitou avèk Ti Reji ki vin met koulè pa l, ou vin jwenn bagay yon ti jan diferan ki pa menm avèk lòt yo, ki diferan avèk Klass ki rete nan liy Klass la. Depi Klass la frape, ou wè se Klass la. Kounye a Harmonik lan ou vin jwenn, se kòmsi gen de koulè. Ou vin jwenn ti koulè djakout la avèk koulè Harmonik lan, antre sòti a, ki vin gen dwa, ki gen dwa ba anpil moun ti pwoblèm konsa tou, li gen dwa pa deranje moun. Albòm Harmonik lan rete yon bèl albòm, men li pa o tòp. Li pa o tòp pou di ki ta depase e premye albòm Harmonik yo. Ou konprann? Sa vle di, se si ke albòm Harmonik sa, li pral pran yon ti tan. Li pral pran yon ti tan. Li pral pran yon bon ti tan pou l ateri. Tout plis w ap tande l, se plis w ap renmen l. Plis w ap tande l, se plis w ap wè mizik ke ou apresye sou albòm Harmonik lan. E m panse, albòm Harmonik lan sèlman l ap pran yon ti tan. E l ap pran yon ti tan pou l ateri. Epi albòm sa l ap mande anpil pwomosyon tou. Men pa kont, se yon bèl albòm, m panse. E sitou avèk koulè nèg yo vin koulè twoubadou a, gen lontan ou pa jwenn sa nan albòm yo. E yon mizik twoubadou, mwen menm, ke mwen menm, yon mizik m apresye anpil, ki trè enpòtan. Sèl sa, sipòte, pa neglije achte albòm sa yo, e ki trè enpòtan. Epi, viv konpa dirèk. E se la n ap di tout moun mèsi. E n ap di tout moun kontinye abòne chanèl la. E se toujou yon plezi pou m pataje videyo avè nou. Abòne, envite fanmi w, zanmi w, abòne, pataje. Epi, n ap kontinye fè videyo. M panse se premye videyo nou fè sou chanèl sa. Lòt chanèl la nou pèdi l. E m panse ki te gentan a 284 abòne a prale. Nou malerezman nou pèdi l, nou oblije retounen a zewo. Sa vle di, gen enterè sipòte. Mwen di nou mèsi, envite fanmi w, envite zanmi w, epi n ap travay.